Carol. Yo. Se kwa sa, mesye? Ey, sa m wè la, men? Tanpri mwen, silvouplè, mesye. Tanpri pou mwen. Ey, sa m wè la? Qu'est-ce que les gang nan? Non pa m rele Lucksonia Joly Ménage. Pa rele m Karang ankò, ok? Aprè de jodi, pa fè m istwa sa ankò, tande? Ey, nan kisa m pran la? Yo, e pa Karang ou rele, men? Ey, mesye, mwen di w m pa rele Karang. Lucksonia Joly Ménage, ok, mesye? Tanpri pou mwen, silvouplè. Genlè se kay mwen vin kase. Non, non, talè, talè, talè. Ey. Ki jan nèg frekan, mezanmi. Yo. Ou bliye, men, se zanmi nou ye. Non, m pa chonje, m pa chonje, m pa chonje. Pa janm chonje. M pa ko janm fè rankont avè yon bra tankou. M p ap ka ba vagabon vin vòlè bagay mwen, m gen nan redi m redi pou yo. Va e fwa m konnen m pran nan men vagabon nan Sendomeng pou m ta vin ba w kase kay mwen, jamè, pòt mwen fèmen, kle m anndan valiz mwen. Kisa w ap di m la, men? Kèt, santi m an boulvès la wi men. Boulvès. Pou ba w nèg regle yon bagay pou ou men, pou nèg la pa janm ni rele w. Misye pran l pran fanm, misye pran l pran fanm nan men. Jou dè dènye jou pou m jwenn avèk misye. Swa misye ban m reyalite an, osinon mwen menm avèk misye nou goumen jodi an la. E nenpòt sa k ta pase, m tou e sou konsyans misye avèk tout fanm. Fason l trete m li se nimewo 1. A chak fwa l gade m li fè efè sou mwen. Ya pa ti zen sa k ap fèt la frè m. Oh, Karang, sa k ap fèt? Pa m pran lame lanmou maten an la papa. Oh, sa k pase w la Karang? Anyen menm menn, anyen menm. Sa k pase menm? Ban m fanm nan non frè m. Oh. M ap mache dèyè w lontan la e dèyè fanm nan, dèyè fanm nan m vin la. E pa konsa menm. M pa janm wè w menn, sa k regle? Non, ou p ap janm ka wè m monchè paske konsa nou ye nou menm ayisyen, e trèt nou ye menn. Oh manman. Ou Karang kisa m gen avè w menm? Ou pa, m pa di w gen anyen avè m non, men jis nou vin dèyè fanm mwen nan. Bon, ou vin la menn, m ba w lamen, ou pa menm pran lamen epi w mande m sa, sa. Non, m fè yon vizyon, m wè w pran fanm nan menn. M wè fanm nan, ou gentan pran fanm nan, tout bagay gentan regle, epi ou menm w ap ban m manti. Yow menn, e pa konsa bagay yo fèt. Ah poutèt yon vizyon ou fè, epi e konsa w aji ansanm avè m, annik parèt. Ay, depi w fè yon vizyon se verite li ye menn. Non, tèt mwen klè anpil baz, tèt mwen klè anpil. E mwen te kwè se grann mwen ki fè m wè sa, men li pa prezante m imaj li devan m non. Oh manman. Karang, ou pa ka panse bagay konsa menn. Ou gen dwa fè yon senp vizyon, poutan kisa k di w verite li ye, paske mwen menm, e pa sa k te nan may mwen menm. Sa w ban m regle pou w a e dosye sa m t ap jere, ou wè sa m di w la menn. Non, si e pa sa k te nan may ou, men l ka vin nan may ou, ide chanje a, menm pa segonn ide chanje monchè. Ah monchè. Alò ou panse dat nou patnè men nou byen nou zanmi ou panse m ta pral fè yon bagay konsa menn? Paske reyalite a trè klè devan m, paske si ke ou t ap pale a fanm nan pou mwen vrèman vre, ou pa t ap janm pran yon lòt fanm ou voye sou do pye m. Paske lòt fanm nan di m se ou menm ki di yo jan ke mwen renmen l, bagay epi fanm nan fin fè w ap chache m. Kòman l te di m li rele ankò? Kèt mesye. E ou menm ki te voye fanm nan kote mwen, ou konn non fanm nan menm? Fòk m pa t janm panse ou te ka fè m yon aksyon konsa menm. Ou konprann, m vrèman etone bay, m vrèman etone. Pase yon fanm konsa m ap mouri pou fanm nan menn. E pa jènjan m pa jènjan. Men se pawòl mwen ki fini pou fanm nan, m pa ka jwenn kijan pou m rive sou fanm nan pou m di l ke m renmen l. Ou konprann, ou gen plis kran pase m. Sa ka rive ou te ka menm, ou te ka rive nan menm istwa avè m tou menn. Ou te ka tonbe nan menm ka ansanm avè m. Ah monchè fòk non sa pa bon. Ou konprann, m gentan prepare kouwòn mwen deja m met sou tèt fanm nan. Paske fanm nan deja se yon prensès deja wè. Degaje w pou wè sa w ka fè papa menn. Pase mwen m sot lwen la. Wè sa m ap di w lan. Bagay sa yo se fanm nan pou di l papa. Wè lè w kontre a fanm nan menm. Se pale avè l, di l tout sa w santi pou li. Ah monchè fòk. Se ou k pou kontwole bagay sa yo papa. Fòk m te di w sa deja. Ba m te di w depi m rive devan fanm nan tout pawòl mwen ale baz. M pèdi lang, m pèdi pawòl la. Wè jan w ap fè la menm. Ou vin tankou nan plas fanm nan la. Poukisa mwen menm ou di m tout sa w santi pou fanm nan? M pa fanm frè. Wi paske w pa fanm, yeah. Anben se fanm nan pou di sa menm. Men èske m te kapab la? Karang, wè mwen menm, e pwoblèm sa m gen avè w baz. Gade kijan w ap pale avè m, w ap di tout sa w santi pou yon fanm. Ou wè si se te yon gason ou t ap pale avè, ou t ap konn tout sa pou w te di. Ey! Pa fè m bagay konsa. Kòman m pa fè w bagay? Nan ki plas ou mete m la? Ou mete m nan plas yon masisi osinon? Yon masisi m ye menm? Si se yon gason ou t ap koze, ou t ap kanpe w koze wi. E sa m vin konprann de ou menm. Gason konn koze a gason menn. Pa fè m bagay konsa tande papa. Apa w vin gate sanm la frè m. Non, e pa sa l ye. Non, si w vle pa m, nou ka goumen la, nou ka mete men. Non, monchè. Ban m al goumen avè w. Non, pa fè m bagay sa, ou pa ka mete m nan liy gason, m pa masisi monchè, pa fè m sa papa. Pa fè m bagay sa frè m. Kounye a ou fin pran fanm mwen la menm, kounye a ou vin manke m dega, kounye a ou pran yon vye fanm ou voye kote m vin bouche je m. Ay, m al vide dife sou mwen ak chalè sa. Tèlman renmen. Natou, man. Genlè m pral reziye m, m pral koze a Natou pou tèt mwen, baz. M pral fè repetisyon pou kò m. M pral rive yon kote la, m pral poze, m p ap rive lakay la non. M pral rive yon kote m ap fè yon repetisyon a tèt mwen pou m wè kijan m pral rive sou Natou, baz. Mwen menm se Karan m konnen menn, e baz mwen ye frè. Oh! Baz, baz se nan dwèt mwen m konn mete sa. Pa fè m bagay konsa pou jodi. Tenten mesye. Apa gwo lajounen vòlè mache vin kase kay moun kounya. Gwo lajounen. An depi m pa wè w la menn e bagay sa w t ap regle? Lik, Sonia, Zolimena ou twonpe mesye. Ou twonpe. Ok? Men zen. Bondye. Ki pwoblèm mwen vin pran la mesye maten an? Tout jan w ap pale ou pwouve m si se yon gason w t ap pale menn, ou t ap konn tout sa pou te di baz. Nan moman sa menn, ou rive sou mwen la wi. M sonje menn, dènye fwa nou t ap pale. Pase tout semèn pase baz, m santi m gon mouda grate k pran m, m santi m ta plumen tankou e fanm wi baz. Monchè baz m p ap ka rete non baz, n a gentan pale de sa. Kòman sa menn? N a gentan pale. Yo! Ka Oh Jezi! Sa misye ban m la mesye? Piga se sa m panse a non. A m wè gentan misye gentan chanje vwa bagay. Tèt chaje. Se ban m lage m tande. Pretan. Sa vle di e sak fè w pa t vle kanpe pale avè m nan menm? M ap rele w pa t vle pale avè m nan. E sak te nan lide w menm? Sa k te pase? Sa l te ye? M pa raple m kisa non. Mwen m pa konnen m se yon moun tèt mwen vin pati kounye a. Paske m gen biznis m ap jere, m pa gen tèt, m pa gen Biznis w ap jere? Anhan, m gen biznis. Sa k koute e pa sou konsyans ou. Osinon sou konsyans lòt moun ou te gen kontak ansanm avè l la. Gade kounye a la m santi m alèz avèk stil mwen, m santi m alèz jan m ye la paske m ap rantre kòb kounye a la. M pa gen tan pou m nan pèdi tan e nan pale. Gade pou w wè kòm m di w yon bagay men. Wi, m ap tande w. Sa vle di, ou te byen konnen kisa w te ye epi kounye a ou t ap pran pòz bagay sesi lòt bò. Wè, wè. Sa vle di sa m te panse a se sa l te ye. M pa t janm anyen. M te toujou rete menm jan m te ye a. Mwen m se Karan m te konnen mwen. Kounye a m te Lik Sonia ankò. Lik Sonia Zolimena. Gade silvouplè mesye e kòm pòt mwen deja fèmen deja si se kay mwen ou bezwen kase ou mèt ret kanpe la men m ale kòm ou pa ka kraze pòt ak kle m nan menm ok. Se yon reyèl plezi tande mesye. Pa fè m sa ankò mete jodi tande. Derespektan. Ey m pa janm sezi konsa non. E pa Bondye k fè m te fè afè pa m. M pa t menm okipe misye. Sa vle di misye ki dwa. E pa t Natou l te renmen vre. Nèg la e gason l renmen, gason l renmen epi l ta pran pòz li renmen fanm. Chè o. Ban m ale an. Li gon bèl bout anba, li pa pran pàn nan wout. Fanm sa son 4 pa 4, li gon jan l toujou ap fè bagay yo trè mat. Sou mwen l fè gwo enpak, non l pa nan fè makak. Gade, gade, voye je w pou wè. Lè l ap mache l bay je gwo doulè. Pa fè m fache pou m pa voye kout pye, fanm sa se li mwen vle. Fanm twò bat m fyè, de li m vle fè tout moun konnen.